tè a gen de fason li vire avèk nou. Premye fason li vire, se sa l pran 365 jou pou l fè yon viwonn antravè de solèy la. Dezyèm fason an, se sa k ba nou nwit avèk lajounen ki fè 24 è tan. Nan 24 è tan sa, tè a vire nan yon vitès de 1674 kilomèt pa è. Nou fin aprann kounye a kòman tè a ap vire anlè a. E si l ta fè w poze pandan 9 segond, sa k t ap pase? M pral esplike w. Anvan yon avyon moute dan lespas, li gen anpil etap pou l pase. Bagay sa yo rele kouch de atmosfè. Se sa ki sikile latè a ki fè nou pa santi mouvman l ap fè anlè yo. Ann pran egzanp lan sou yon avyon. Ebyen, depi avyon an gentan fin anlè, nenpòt bagay andedan l ka mache alèz, ou fè sa w vle anndan avyon an san okenn pwoblèm, ou pa santi mouvman k ap pase yo. Nou pral antre nan etap ki danje yo. Si yon machin ap kouri a tout vitès oubyen li frennen sèk, sa k ap pase? W ap wè tout moun vole. Vwala! Sa k ap pase si tè a fè yon poze pandan 9 segond. Men, li pa fin rive la non, gen plis danje toujou. Nan menm moman sa, w ap wè tè a kòmanse ouvri epi tout bagay kòmanse ap vole. Lanmè ap anvayi nou epi van ap prèske vole avè nou. Men, nou pa bezwen pè. Selon syantifik yo, li difisil pou yon bagay konsa ta rive. M ap mande w pou ba nou like, pataje videyo a, epi abòne a chanèl la pou pa rate okenn videyo m ap lage yo. N ap rewè nan yon lòt ankò.